Mwen se Pè Jean Out. Mwen se manm kongregasyon misyonè Pè Scout yo, kòm yo di ann Ayiti. Mwen, ane sa, mwen gen 57 an nan peyi Dayiti ke m ap travay. E youn nan travay mwen te plis vle fè yo, dapre don Bondye te ban mwen kòm yon spòtif achane, se òganize aktivite espò pou jèn yo kapab jwenn yon mwayen pou yo ka distrè yo yon fason ki bon pou sante fizik yo, sante moral yo. E se nan menm optik sa, kote pou mwen spò te yon mwayen pou m kapab reyini jèn yo, pou m kapab fè zanmi avèk yo, e pou m ka ofri yo tou ankadreman nan lòt eleman enpòtan nan lavi yo, ki se espesyalman edikasyon avèk lasante. Donk, spò pa te janm yon objektif final pou mwen, men byen yon objektif ki pou ede m ofri ankadreman sa, sitou nan direksyon edikasyon, ale lekòl, etsetera. Se tou sa ki te pòte m a fonde an 1996 Klèb Banzai, yon klèb volebòl, ki te yon mwayen pou mwen pou òganize des aktivite espòtif ki kadre byen avèk objektif mwen te mete nan vi m. Konsa, Banzai, ane sa ap gen 28 an degzistans, e se yon klèb kanmenm ki te manifeste bèl pèfòmans pandan lèzane, ki te gen de monte, de desann, se pa toujou tout anfòm, men kanmenm nou kapab gade avèk satisfaksyon tout sa ki te ka fèt nan kad klèb Banzai. Bon, mwen menm, pou mwen, spò, edikasyon fizik kèlkonk, se yon eleman trè enpòtan nan edikasyon timoun e nan lavi moun. Paske moun se pa sèlman lespri. Moun se lespri avèk kò. Sa vle di, lè yon moun jwenn edikasyon, fò l jwenn li osi byen pou l ka gen ogmante konesans li, men osi byen pou l kapab devlope kò li fizikman, etsetera. Donk, pou mwen, nan sans sa, pou mwen, spò se yon eleman esansyèl ki ta dwe gen plas li nan edikasyon timoun e yon eleman ki manke nan edikasyon nan sistèm lekòl ann Ayiti yo. E nan sans sa, avèk travay m t ap fè a, m te yon ti jan vle konplete sa, ofri jèn yo jisteman okazyon sa pou yo kapab fè de pratik espòtif ki pou ede yo devlope tèt yo osi byen fizikman ke avèk entelektyèlman. Mwen panse se yon bagay trè enpòtan sa ou di a, paske spò a se yon aktivite ki pèmèt jèn yo jisteman oryante lavi yo nan yon direksyon ki bokou pli bon pou sante fizik ak moral yo. Imajine w ke yon jèn gason, yon jèn fi, li pa gen mwayen, li pa wè okenn altènativ pou devlope tèt li. Li manke ka al lekòl, li pa jwenn sa l ta bezwen egzakteman. Tantasyon an gran pou l antre nan yon aktivite kote l ap jwenn petèt sa l ap chèche a, men ki yon aktivite ki nefas, pou al nan gang, pou al nan dezòd. Tandiske lè timoun nan jwenn mwayen pou l jwenn yon aktivite espò li ka pratike, kèlkeswa nan ki fòm, kèlkeswa ki disiplin ki li ki pi renmen ka antre ladan l, sa pèmèt ke jèn sa yo kapab pran yon lòt oryantasyon nan lavi yo. E se youn nan objektif mwen te bay tèt mwen tou lè m te òganize spò. Nan sèten sans, mwen kapab di spò a, li retire jèn yo nan lari a. Li pèmèt jèn yo jwenn yon kote, kote yo ka rasanble, fè zanmi, fè yon pratik ansanm ki bon pou sante fizik, sante moral yo. E se avèk tout sa tou, lè m te fonde Klèb Banzai, se tou sa ki te nan tèt mwen. Ofri jèn yo yon lwazi, yon lwazi ki bon pou sante fizik, sante moral yo, epi ki pèmèt jèn yo pou yo pa gen tandans pou al vide kò yo nan lòt bagay, lòt tip daktivite, finalman, ke w oblije di yo pa bon pou yo, yo pa bon pou sante fizik yo, sante moral yo. Yo fè yo tonbe nan delenkans jivenil, jan w di a, e se youn nan bagay yo vrèman ki frape Ayiti trè fò. Gen anpil jèn, men gen de fwa m ka konprann yo, paske yo pa jwenn yon lòt altènativ. E yon altènativ, se jisteman, e se yon travay Leta manke fè, ofri jèn yo des aktivite espòtif, fasilite jèn yo pou yo kapab fè espò, ankadre moun ki òganize bay espò yo, kèlkeswa foutbòl, volebòl, andbòl, basketbòl, disiplin ke jèn ann Ayiti yon ti jan pi renmen yo, men omwen yo jwenn kote yo kapab pratike yo. Manke gen teren, manke gen kote. E se youn nan rezon sa yo ki fè m te angaje tèt mwen nan yon pwojè, jan w wè, yon pwojè k ap fèt kounye a, pou m kreye yon espas kote jèn yo kapab vin distrè yo. E nan konstriksyon jimnaz Ayiti Cheri a, se youn nan bagay yo ki ranpli objektif sa m te genyen yo. Men avèk anpil difikilte, paske pa gen okenn enstans ann Ayiti k ap ede m pou m reyalize l. Men m kwè tou sa se yon bagay ki trè enpòtan, ke jèn yo jwenn yon kote pou yo kapab pratike disiplin yo renmen an. E m ap tire atansyon sou yon bagay. Wè, isi a, kote ou vin fè repòtaj, entèvyou sa avè m, chak jou ou wè yon pakèt jèn ki vin pase la, paske yo jwenn yon kote an sekirite, kote yo kapab pratike yon ti spò, yo kapab fè futsal, yo kapab vin jwe volebòl. Gen menm kounye a yon gwoup jèn ki fè badminton. Avan lontan, n ap gen mwayen pou yo kapab jwe basketbòl. Donk, m kwè tou sa, se yon bagay ki reponn a yon nesesite ki vrèman reyèl nan peyi Dayiti. Sitou nan tan difisil sa, kote jèn yo retire yo nan lari a, ofri yo aktivite ki bon pou yo, ba yo okazyon jwenn yon kote pou yo ka pratike spò yo, e lè sa, w a wè, sa ka ede pou gen plis kè poze, plis lapè nan peyi Dayiti. L ap difisil pou m mete yon chif sou li, men sa m konstate, nan ti sa nou òganize isi yo, pa egzanp, chanpyona futsal, chanpyona volebòl, kote menm Federasyon Ayisyèn de Volebòl kounye a wè enpòtans la, vle sèvi avèk espas la pou òganize pa yo a tou. Mwen di sa touche nenpòt 100, 200 jèn. Gen de jou isit, gen plis ke 60 jèn ki vin gade yon match foutbòl oubyen ki vin pratike l. Gen plizyè jèn ki vin asiste yon match volebòl k ap jwe. Donk, se difisil pou mete yon chif, men kanmenm gen yon bon valè de jèn, sitou jèn ki nan zòn nan, ki jwenn yon kote la, kote yo kapab distrè yo yon bon fason ki vrèman an sekirite. Paske si se pa t sa, se pa sèl nonb de jèn sa yo m jwenn chak jou ki ta vini. Paske, pa egzanp, yon aktivite nou fè tou pou nou kapab gen plis jèn pratike disiplin yo renmen an, se yon lekòl de volebòl nou gen ki pratike chak samdi maten. Men lè m wè moun ki enskri yo avèk moun ki ka vini chak samdi yo, se pa menm chif la. Poukisa? Paske ensekirite a gen defwa anpeche moun an sot lwen vini. Oubyen li gen pwoblèm apre pou l tounen. Yon lòt pwoblèm ki gen ak tout ensekirite, ak tout pwoblèm ki kreye yo, transpò piblik difisil, kòmanse koute yon goum kòb. Epi, kote nou ye a tou, pa gen vrèman bon transpò piblik ki rive nan zòn nan. Donk, jèn yo gen defwa yon pwoblèm oubyen depanse nenpòt 250 goud pou peye yon moto pou l kapab rive vin pratike ti disiplin spò yo renmen an. Donk, tou sa se de enkonvenyan ki frape fò, ki anpeche nou gen defwa atenn objektif nou, nou te mete pou plis jèn kapab pratike, vin amize yo nan yon disiplin spò yo renmen an. Bon, nou kapab di sa, paske se yon moman ke Banzai te vrèman trè pèfòman, ke nou te konn jwe chanpyon pandan yon bon ti tan. E sa m konstate, gen nan jèn yo ki gras a pratik spò yo, ki rive kanmenm monte nan echèl sosyal nan lavi a. Pa egzanp, m gen plizyè jèn ki te pase nan Banzai kounye a ki te jwe volebòl aletranje. Gen menm yon jèn ki te tèlman bon nan volebòl, lòt bò ofri l yon bous detid pou l al etidye Ozetazini, kote li rive etidye, li diplome epi jwenn travay lòt bò a. Donk, se pa tèlman objektif mwen pou m prepare jèn yo pou yo pati. Men pwoblèm ki gen avèk ann Ayiti, lè yon jèn fin fè yon bout lekòl, gen defwa li chita lakay, lè fini nan plen ensekirite, sèl tandans li gen se pati al jwenn yon lòt kote pou l kapab viv alèz. Donk, sa vrèman se ka yon pwoblèm. Men, kanmenm, lè nou wè rezilta nou gen, lè fini tou, kòm mwen di, spò pou mwen se te yon mwayen pou ka oryante jèn yo gen defwa vè les bancs de l'école. Anpil jèn, gras a pratik spò yo te konn pratike nan kad Banzai, te jwenn yon ankadreman ki te pèmèt yo konplete etid yo, vin diplome, epi jwenn yon mwayen kanmenm pou yo viv avèk fanmi yo. Donk, m kwè sa se yon aspè trè pozitif ki soti nan ofri jèn yo yon mwayen pou yo pratike yon disiplin spòtif yo renmen. Mwen, mwen fèt nan peyi Bèljik, men m santi m plis santi m ayisyen paske m gen 57 an isi. E vrè, bon, mwen m di, bon, lavi m se isi. Si ou ta voye m tounen an Bèljik, mwen, m ap kanni lòt bò a, m p ap alèz ditou. Menm si m gen yon trè bòn fanmi ki trè ankadre, men kanmenm, lavi m se isi a. M gen anpil zanmi, anpil moun, vrèman m byen avè yo. Donk, pou mwen, se Ayiti ki lavi m, vrèman. Malgre sitiyasyon peyi a, m kontinye renmen peyi sa. Petèt se youn nan pi gran fristrasyon m yo. Lè m wè yon pwojè m kòmanse donk an 2012, peu après le tremblement dévastateur ki te frape Ayiti a, m achte tè sa epi m kòmanse konstwi yon sant spòtif, se te objektif mwen. Men kounye a, apre 14 an, sa m konstate, malgre wè m rive ase lwen, men se tout sa fèt avèk èd mwen jwenn aletranje. e pa nan òganizasyon yo. Malgre m fè demach toupatou kote m te kapab pou m fè demann mwen, men pifò se aletranje. Se nan gwoup, zanmi, fanmi, etsetera, mwen jwenn mwayen pou m jwenn finansman kote m rive kounye a. E pi gwo byenfetè, se yon gwoup fanmi mwen fòme, neve, nyès, sè, frè, avèk kèk zanmi ki rele Ayiti Cheri. Yo menm, yo angaje tèt yo pou yo ede m avanse avèk pwojè konstriksyon gimnaz Ayiti Cheri a. E se pou sa m rele l Ayiti Cheri, poutèt gwoup sa a ki tèlman ede m. Men yo menm tou, yo gen limit pa yo. Men sa ki pi gwo fristrasyon, se yon pwojè m ap fè, m panse ki pou byen pou an favè des jeunes du pays, ke m pa gen okenn enstans ann Ayiti ki vle ede m pou m reyalize l. Atansyon, m blije fè yon ti koreksyon. Laverite, mwen jwenn Fondasyon Sogebank kòm sèl enstansyon ann Ayiti ki te ofri m linolyòm pou kouvri sòl an beton ki deja koule nan gimnazyòm nan. Men pwoblèm m gen kounye a, m poko ka mete l atè paske gen lòt travay ki pou fèt pou Teraflex sa, donk linolyòm sa pa ta vin gate, paske gen lòt travay k ap fè pousyè, sab, siman tonbe sou li, ki fè kounye a li blije ret nan yon depo, m poko ka mete l atè. Paske m pa jwenn mwayen pou m fè ti rès travay ki gen pou prepare fason pou m ka mete l atè a. E pa gen okenn enstans ann Ayiti jiska mentnan, apa sa m sot ap di a, ki vle ede m avèk yon pwojè ki an favè de jèn. Donk, pou mwen, se youn nan gran fristrasyon mwen konfwonte. Lè sa, m ap adrese m espesyalman avèk jèn yo. Jèn yo, olye nou menm nou oryante nou fè yon bagay finalman k ap detwi nou, ki pa bon pou nou, chache yon lòt altènativ nan lavi nou. E youn nan altènativ yo, se pratike yon spò kèlkonk. Al enskri nou kèk kote, kote nou kapab jwenn mwayen pou nou pratike disiplin espòtif nou renmen an. Vin jwenn nou nan sant espòtif la, vin pratike espò ou renmen an. Kondisyon an pa trè tèlman lou pou nou. N ap jwenn fasilite, epi m ap byen kontan akeyi jèn yo, paske se youn nan objektif mwen tou, ofri jèn yo otan daktivite ki bon pou yo, pou sante fizik ak sante moral yo. Donk, jèn yo, tanpri souple, pa chèche chemen ki kwochi, pran chemen ki dwat, yon chemen Bondye tou ap kontan lè nou mache ladan.